Sa, match sa gentan bat. M ap kreye. M lanse match mwen deja. Nèg yo gentan konn kòd mwen. 17 17, 17 17 17. La m ap kreye yon match. M ap mete la 1 dola ki se 100 coin. L ap rive sou 100. Ok. M ap tann jwè a. M ap tann jwè k ap vin jwe a. Gentan gon jwè ki monte. Max. Vision Tech. M gentan a 10 pwen cash. M pral bat li byen rapid. La, se yon match 1 dola. 100 coin se 1 dola. Se yon match 1 dola. But nou pral gade match sa live. Nou wè kòman m kreye l. Nou pral gade match sa live. Ki erè m ap fè? N ap pase la. M a 15 pwen. 1 dola US cash money. L ap reflechi. L ap reflechi, l ap reflechi, l ap reflechi, l ap kontinye fè pwen. Game nan kòman l ye, tout tan w ka fè pwen, fè pwen. M gentan a 20 pwen la 0, tout tan w ka fè pwen, fè pwen. Paske lè l jwenn domino pou l fè pwen an, li p ap manman kò li menm. But, e konsa n ap brase game nan la, brase game nan la. Se konn jwe w, bon kalkil ou, pou fè bon chwa nan domino a, but n ap bay blan. N ap bay blan. Lè nou pa gen anyen n ap fè, swa nou strese, n ap jwe, epi n ap fè kòb. Yes. Oh, kòman l jwe la? M pa ka bay sa, l ap pran 11 pwen. M ap kenbe game nan di, m ap fè game nan di. N ap ba l las pi rèd. Yes. N ap pase. Pase. Objektif la se fè plis pwen pase l. Mega Domino, ale sou megadomino.net. Konprann? Megadomino.net. Yeah. Nou p ap ba l gwo zo menm. Nou fè 5 pwen ankò, n a 25. E n ap jwenn gwoup Telegram nan, n ap jwenn download. Ou menm ki bezwen fè kòb ansanm a Mega Domino, ou kapab vin fè kòb. Jwèt online, ou jwe avèk lòt moun. But se konsa n ap jwe la. E yon match 1 dola, m parye 1 dola ansanm avèk itilizatè sa. 1 dola, 1 dola. Sa fè match la pou 2 dola, moun ki genyen se li k ap jwenn 2 dola la, ok. Li jwe 6. M a 25 pwen la 0 pwen. Gentan gen 2 minit ekoule nan match la. Pou jounen an la, m gentan fè 1 dola 50, paske m apèn kòmanse. Si m bat match sa, m ap fè 2 dola 50 kòm pwofi. L ap reflechi, li bay 5, m bon sou li, m fè 15 pwen. M bon sou li, n ap pase. Yeah. 4, li bay 4, n ap bay blan. M pa pè paske 3 blan nan men m, li pa ka fè 15 pwen ankò. E konsa. La, li ban m genyen, li ban m genyen, depi w wè l double la, li ban m genyen. M fè 55 pwen, la 0 toujou. 3 minit. La, m pa gen pwoblèm, m ap double, se sèl jwèt sa m genyen. Ay, e konsa, p ap fè anyen, n ap brase kòb, 1 dola US, 1 dola ameriken match, bon, la m pase, m ap jwe 2. E posiblite, si gen anpil jwè jodi a pou ke swa m pèdi, swa m fè gen, m ka fè jiska 10 dola pou jounen an, but se kèlke choz kanmenm. Se kèlke choz. N ap jwe, n ap retire estrès la, 10 pwen, m a 60, yon match sou 100, m manke 40, m ta dwe genyen, yes, m ap fè pwen ankò. M manke 30 pwen. Yeah. Ah, m fè 5 pwen. Ok. La li fè 10 pwen. Chans pou mwen m gen 5 mwen nan men m se blan m fè 10 pwen tou. Ki voye m 45, ki voye m 85, 85 30. Manke 15 pwen pou m genyen match la. Ok. La, li ban mwen, m fè 15 pwen, m tou genyen match la. M tou genyen match la. Ok, m fè 200 kwen ki se 2 dola baton. Epi, kowòch, m tounen, m pral chache lòt jwè pou m jwe, epi se konsa kòb la pral brase la. M fè 10 dola pou jounen an. That's it.